Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Videyo enpòtan pou tout moun ki gen biyè de Ayiti a Jamayik, prensipalman si se nan èpòt Pòtoprens lan. Jan ke nou te deja pibliye l sou paj sa, nouvo notam ke otorite ayewonotik an Ayiti yo pibliye yè lan, pwolonje fèmti èpòt lan jiska 26 novanm. Sa vle di, si ou t ap genyen vòl nan Inter Caribbean de Pòtoprens a Jamayik dimanch k ap 24 novanm oubyen madi k ap 26 novanm, li deja klè ke vòl ou an, li p ap opere. Si ou t ap genyen l dimanch k ap premye desanm oubyen madi k ap 3 desanm, gen pwobabilite pou l opere. Men konsa tou, si semèn pwochèn yo repwolonje fèmti lan ankò, sa vle di vòl sa yo ap toujou pa opere. Tout kliyan ki fè biyè nan NDC Via yo nou deja pase enfòmasyon ba yo avèk oryantasyon pou ke yo menm yo fè remakasyon biyè Inter Caribbean nan dirèkteman nan èpòt Kap Ayisyen an. De preferans nan prèske menm dat ke yo te gen biyè a Pòtoprens, Jamayik la. Ban m pran yon egzanp avèk ou pou w ka konprann. Ann sipoze jodi an, yon moun ou te gen yon biyè davyon pou te anbake le 3 desanm, sòti Pòtoprens pou ale Jamayik. Li evidan ke w te gen biyè davyon de Jamayik a Brezil lan le 5 desanm. Lè w ap remake biyè davyon Inter Caribbean nan nan èpòt Kap Ayisyen an, fè tout sa k depann de ou pou ta remake l, swa pou le 2 desanm, swa pou le 3 desanm, oubyen pou le 4 desanm. Pou kounye a ou kapab toujou itilize egzakteman menm biyè Arajet ke w te genyen an san ou pa bezwen al remake biyè a ankò. Paske pa bliye, Arajet pa responsab an oken ka vòl ke Inter Caribbean pa opere. Si jodi an ou menm ou te gen vòl nan Inter Caribbean, ou pa rive Jamayik pou anbake nan vòl Arajet lan, ou pral genyen pou peye pou remake biyè a. E pa bliye majorite biyè Arajet yo tou, si tout fwa ou kite jou vòl lan rive, ou pa gen tan pran desizyon remake biyè a, ou kapab pèdi biyè sa menm. Donk tout moun ki te gen vòl nan èpòt Pòtoprens lan, swa nan semèn sa pou ale Jamayik, oubyen semèn pwochèn pou ale Jamayik, oubyen jiska semèn 3 desanm, nou konseye w fè tout sa k depann de ou pou w remake biyè sa pito sòti Kap Ayisyen pou w ale Jamayik. Si tout fwa ou genyen biyè pou semèn 10 desanm, 17 desanm, ou ka toujou fon ti gade toujou jiska semèn pwochèn pou wè kisa y ap di avèk fèmti èpòt lan wi. Men an deyò de sa, n ap konseye tout moun ki genyen vòl avan yo de Pòtoprens a Jamayik, remake biyè a o Kap Ayisyen pou evite gen pwoblèm ni avèk Inter Caribbean ni avèk Arajet. Si jodi an la ou poko fè biyè davyon, pa bliye ke biyè davyon an nou konseye w fè l jiskaske nou ta gen yon dat ouvèti èpòt Pòtoprens lan, nou konseye w fè biyè davyon Ayiti, Jamayik lan, de preferans nan èpòt Kap Ayisyen. E pa bliye, nan moman ke w gen biyè Inter Caribbean ou, si tout fwa ou vle nou fè biyè Arajet lan pou ou, fè rezèvasyon otèl pou ou e fòmilè migratwa pou anbake de Jamayik a Brezil lan, pa bliye kontakte nou sou nimewo WhatsApp nou ke nou kite nan deskripsyon videyo. Mèsi anpil, non pa m se Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.